l ban m yon apèl manke. Dezole, m p ap ka pran apèl. Kèt mesye. Ay, m chita la twòp wi menn. Fò m fè w rive nan baz kounya la pou m wè kot nèg yo ye la. Waw, gade bèl ti pitit. Bèl ti pitit, vin pale silteplè. Ou menm wi. Kòman w ye cheri, kòman w ye? Bonswa mesye. Kòman w ye, sa k ap fèt? M anfòm wi, e ou menm? Kòman aktivite yo? Tout bagay anfòm ak Bondye. Waw, mwen trè byen gras a Dye. Men kounye a m wè w la, m p ap ba w manti, mwen santi m pi byen toujou wi. Malgre premye jou m wè w. Se vre. Wi. Ou prese la? Bon, m pral pi devan la, kòm ou rele m, m jis vin kote w. Wi. Si pa gen pou. M ka mache avè w oubyen m ka mache avè w? Pa gen pwoblèm non. Wi. M ta pral nan baz la. M ta pral nan. Gade, ou ka kontinye, ou ka eseye kontinye pi fò, men ou ka ban m nimewo silteplè? Pa yon pwoblèm. Bon, fè sa, ou janti. W ap ban m pa w la oubyen mwen k ap ba w pa m nan? W ap ban m nimewo epi m ap rele w. Paske ou vrèman bèl. Ban m mete l pou ou. Eskize m. Se kòman ou rele silteplè? Feline. Feline. Ok, mèsi, ou trè janti. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi bokou. Dakò, m ap rele w. M mèt rele w a nenpòt lè? Dakò cheri, mèsi. Ok, kounye a m pral. Yeah, manman, si m pa t fon ti chita la, malgre m prese pou m al nan baz la, men si m pa t fon ti chita la, m pa t ap jwenn nimewo sa la. Waw! Malgre premye fwa m wè eleman, misye pa mal non. Ti grenn sa nòmal menm, misye rive sou mwen wi. Waw! Sanm mache pou li wi. De tout fason, m ap swiv li pou m wè. Kèt! E pa nèg yo poko rive nan baz la menm. Kèt, mwen ta bliye telefòn nan lakay men m pa konn si madanm mwen pa pral fouye telefòn nan. Waw! M ta bliye telefòn mwen lakay mwen, m ta rele nèg yo menm, kèt. M bliye telefòn mwen, m pa ka rele nèg yo menm, m pa wè nèg yo nan baz sa non. Antoulèka, ban m fè yon ti chita, m konnen nèg yo pa ka pa rive menm, ban m poze m toujou. Al manje manje. Yeah, zot byen, zot byen. Yo, yo, master, sa k ye la? Yeah, kot lòt nèg yo? Yo poko antre nan baz yo? Monchè, nèg yo poko antre nan baz non, men. Sa k pase? Monchè, m pa konnen. Yo, m chita la bon ti tan, men m pa wè pèsonn vin nan baz la, men menm si m gentan konnen ou pa ka pa vini, ou konprann sa m di w la, se sa k fè m chita toujou. Non, m te chita anlè a la, men m t ap fè lè pou m te rive nan baz la, men lè m gade m wè yon ti pitit, papa. Kounye a m gentan fè l wi menn. E vre menn? Yeah, m fè l paske m gentan pran nimewo l la rapid la. Yo, yo ap byen boule l la. Ah non monchè, m ap kontwole lè la epi pou m bay manzè kou byen rapid monchè. Yo, yo, non, e sa l ye menn. Yeah, apre sa ou pa rele lòt nèg yo pou konnen kote yo ye menn. Monchè, m bliye telefòn mwen lakay mwen. Kòman w bliye telefòn nan? Si madanm ou al nan telefòn ou, valè fanm ou konnen w genyen. Yo, sa e tèt chaje vre papa. M pa konn kòman m fè bliye telefòn nan mwen menm. Si madanm mwen pran telefòn sa, m mouri frèt wi menn. Eh papa, priye Bondye, priye Bondye kanmenm pou yo pa al ladann menn. Monchè. Si l al ladann, ou deja nan kouri. Non, m konnen, m konnen nenpòt bagay ka nenpòt bagay, si l ap kite sa fèt la. Ya. Men pa gen danje non. Se ka ou konn bagay yo. Yeah man. Yeah man, kounya la ti fanm nan la, fò m oblije, m pral, te m tou rele manzè paske ou konnen, depi wè m pran nimewo a m pa ka pa bay manzè bri, se li mwen gen pa l la, li pa gen pa m. M ap bay manzè yon bri avan se kòman bagay yo. Yeah. Alo, cheri. Alo, baby. Kòman w ye, cheri? Mwen byen. Mwen trè byen, baby. Alo? Waw, eskize m wi cheri, m t ap prese pou m te rive, m t ap prese pou m te rive yon kote pou m ta prale la epi. Alo, m la m ap tande w wi. M t ap prese pou m rive kote m prale a epi se kounye a m ka rele w. Monchè, ou konn bagay yo cheri. Aprè sa, aprè sa m p ap ba w manti. Ou wè m wè w la malgre se premye fwa, m ta renmen bò kote w. M ta renmen bò kote w wi, sa p ap deranje w? Wi, sa p ap deranje w? Ebyen pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. N ap wè talè, n ap wè talè. Yeah, antouka Jofie man, n ap kraze baz wi paske pyès nèg yo pa vini. Ebyen n ap fè sa. N ap kraze baz, yo pral lakay yo epi mwen m pral lakay mwen paske m prale pou m rele lòt ti pitit la ankò men. Yeah, yeah, man, pa gen danje. Ebyen ok bro. Yo, Master. Wi, Zofye. Peyi a fin depafini nan men nou wi. Ebyen frè m, sa te ekri depi lontan wi. Li jis kòmanse nan peyi nou an. Se lafen di mond lan k rive wi. Se lafen di mond lan k rive. Wi, alo cheri. Wi, talè a m pa t fin tande w byen sa w t ap di a. Anhan, ou poze w lakay ou la. Kisa? Ebyen, ou gen kesyon pou mwen, ebyen poze m kesyon cheri, ou konnen e pou ou m ye. E vre, ou renmen m anpil. Mwen menm tou, wi, mwen menm tou, m vrèman renmen w, m p ap ba w manti. Yeah, yeah. Oh, ou ka poze m kesyon ou vle, cheri. Ou ka poze m kesyon ou konnen e pou ou m ye. Ou ka poze m kesyon ou vle. Sa l ye? Ou bezwen yon pitit? Cheri, fò m mete w alèz paske m renmen w anpil. M pa ka kache w verite. Fòk mwen mete w alèz. Mwen gen 3 pitit deja wi. E ou menm, ou poko gen menm? Ah, ou gen 3 deja? Ebyen bon, cheri, ou gen 3, m gen 3. Sa n ap fè? N ap fè yon koze. Paske ou konnen nan pou le moman m p ap travay. E ou menm, w ap travay? Ou p ap travay? Ebyen cheri, si w p ap travay, ou pa ka di pou nou al fè pitit toujou, m gen 3, ou gen 3. N ap tann mwayen yo bay, epi pou nou, n ap fè yon lòt pitit ankò. Ki bagay cheri? Ah, m pap ka ladann cheri, m pap ka ladann. M pap ka ladann. Men pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm, m ap pase kote. Ok? M pral antre lakay la la, m ap pase kote. Mesi. Bon, kounye a, mesi o. Se wè depi w ap chèche, depi w ap chèche fò w jwenn. Kounye a m fèk ap pale avèk manzè la, m mande si l ap travay, li di m non l p ap travay. E mwen menm m p ap travay, sa l wè l pou m mande l, li bezwen fè pitit. E m gen 3 pitit deja, manzè di m li gen 3 pitit. Imajine w, ou p ap travay, mwen menm m p ap travay. Sa sa vle di? Nou de enpav. Sa n ap fè? M ap bay vag? M ap bay vag, m ap bay vag a manzè monchè. E pa. Kòman se lakay mwen? W ap pran swen l. M ap panse lwen la wi frè. Panse lwen la. Monchè, bagay mwen chita la, m p ap ba w manti. Yon sèl bagay m ap panse pou manman mwen. M pa konn si l konn mwen, m pa konn sa pou m di l. Se sa sèlman m ap panse pou manman mwen. Ou fè m renmen w nèt wi. Sanble chak jou m ap mache avè w wi papa. Chak jou m ap mache avè w. Ou blagè. Non, e pa konn ti fanm pou manman pa santi m byen wi. Chak jou m di w sa menm, chak jou m di w sa. Ou wè jan w wè nou ye a, nou wè nou pa janm mache lèd bagay sa yo. Ou konprann, nou pa janm lèd. Sa fè, ou bezwen fanm? On ti fanm ou bezwen? Ebyen pa enkyete w, m ap fè w jwenn yon fanm. Mesye, an nou fout m ap pale. Fin tande m, epi pran responsablite nou. Bèl demwazèl. Yo, m p ap ba w manti la. Yo, manzè tèlman bèl, m p ap ba w manti. Wè chak fwa mwen wè manzè, m p ap ba w manti. Se yon bagay ki pran se pye li nan tèt li, se m pa wè ki kòman pou fè. Manman! Ebyen. Yo, men m pa wè ki kòman pou m rive sou manzè non, men. E vre men. Ou bezwen taktik? Yeah, man. M ka fè. Ah, monchè. Ah, monchè, yo. Lè ou rive sou moun, kòm lè ou leve maten, chak moun ou wè, ou pa konn salye l, ou pa konn di l bonjou oubyen bonswa? Wi, m konn salye moun nan, m konn di l bonjou, bonswa menm, men apre sa, m pa wè kisa m ka di. Ah, monchè, monchè. W ap jis rive, w ap salye moun nan nòmal, w ap salye l nòmal, jan tout moun salye moun. Ou p ap kouri sou li blop menm jan avèk, jan ou konn wè yon seri de nèg. Epi w ap jis rive, w ap di l, w ap jis rele l, w ap di, monchè cheri, ou konnen, mwen paske mwen tout fanm m genyen se konsa m rele yo. W ap di monchè cheri ou konnen premye fwa, w ap fin salye l avan, epi w ap di cheri m p ap ba w manti, m santi w nan sans mwen, ou konnen premye fwa m wè w m santi bagay, epi konvèsasyon, w ap toujou jwenn pawòl pou di l, depi l reponn, w ap jwenn mo pou di l, epi menm kote a, w ap mande l nimewo telefòn. Pa, ni tou pa mande l nimewo telefòn, blot, kòmsi ban m telefòn, paske ou pa t achte telefòn ba li. Ou konprann? Sa vle jis di l, ou pa konn kale nimewo telefòn li, silvouplè. Epi, wi, sa pral depann. Si l ba ou l, li ba ou l. W ap mande l jan m di w mande l. Si l ba ou l, li ba ou l. Si l pa vle ba ou l tou, w ap kite l. Epi chak ou wè l, w ap toujou anvi pèsiste sa. Ou konprann? Sa vle di li menm, menm lè l pa ta vle renmen avè w, men li ka antre nan piti w menm. Yo, m p ap ba w manti menn. Ou wè sa w ap di a papa, ou wè sa w ap di a menn. M wè l vrèman difisil pou mwen menn. Ee, men ou pa gason. Monchè, yo, ban m fè w fè yon bagay pou mwen. Ban m voye w al koze a fanm nan pou mwen, paske m ta ka pèdi bèl timoun sa a menn. Ee, bagay sa e bagay ki gen malè ladan l, paske e tant ou wè ou rele l, ou di ou renmen l nan. Mwen menm, ou toujou di ou pa wè kòman pou w rive sou li, men mwen si m gentan rive sou li, swadizan nan fason m rive a. Si se mwen k bon. Non monchè, ou pa ka bon, bon m ap voye w pou mwen monchè. Ebyen pa gen pwoblèm, w ap jere m, w ap jere m, w ap jere m, w ap jere m. Yeah, m ap jere w men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pou m jere w. Bagay yo yon ti jan difisil. Konbyen kòb ou? Konbyen kòb m ap ba w? Monchè, ou wè depi m bon, m ap met kòb nan men w. W ap met kòb nan men m. Men, etant w ap met kòb nan men m, w ap jere manzè tou wi? Oh, ah monchè, bon ou konnen m gen ti bras menm. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm, m ap ba w rezilta. Ou mèt tann mwen la, m ap ba w rezilta. Yeah. Hey, demwazèl! Wi mesye, m tande w rele m. Monchè, m rele w la, eskize m wi. Yon jèn nonm, ou vrèman bèl, se yon pwoblèm men mwen te chita avèk yon zanmi m epi li di m konsa, li ta renmen gen yon nan vi l, m pa konnen sa pral depan paske angajman an se mwen menm ki pran l. Depi m pran angajman an se ke m konnen misye p ap bon. Kisa w te ka fè pou mwen? Monchè, misye se yon bon zanmi m. Misye se yon bon zanmi m. Misye rele Zofyè. Waw! Misye yon atis li ye tou, li konn chante avèk, m chante avè l. Oh! Wi, m pa konn kòman w te ka fè ede nou silvouplè. Bon, fò m ta wè l de vizaj paske ou pa ka koze avèk yon moun. Si yon moun di l renmen m, fòk mwen ka wè moun nan. M pa ka renmen a yon moun kòmsi san m pa konnen l. Monchè, se pa sa. Misye yon ti jan timid. Li yon ti jan timid, chak li wè w li di m konsa li fristre, bagay sa. M di ebyen, misye jis mande m sèvis la epi m di te m rann li sèvis la, m di te m rive. Ebyen, wa fè l voye foto ban mwen. Fè l voye yon foto pou ou? Ebyen, pa gen pwoblèm, men sa vle di ou ka rekonèt li nan foto a epi ou p ap gen pwoblèm ak sa. Aprè sa, si ke m wè m renmen l, epi l a vini. Jis si l pa ka mache sou mwen, m ap mache sou li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, jis si ou pa gen pyès rezilta ou te ka ban mwen pou m bay misye. Bon, fòk mwen ta wè misye dabò nan foto, menm lè li timid pou l ta prezante devan m. Men, fòk mwen wè si m ap renmen l, m pa ka bay okenn rezilta si m pa wè moun nan. Wè, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, n a kwaze? Pwochèn fwa. Ya. Wè. Kèt, ou kòman fè erè sa? Hey, demwazèl! Retounen tann mwen m pale w. Ok. Silvouplè, fè m kado nimewo a. Ban m nimewo a, m ap ba li nimewo a, epi m ap. Li p ap bezwen konnen. M ap jis gen nimewo a epi mwen, l ap ekri li menm, aprè l ap ekri. Men ban m di w, èske ou wè se yon mati yon moun ki gen nan men? Paske, mwen menm ou wè ki jan de fanm mwen ye, m pa ka pran nenpòt nèg. Menm lè l timid, men mwen menm m ka rive sou li. Non, li pa yon moun, li pa yon moun ki tèlman konn bagay, men menm telefòn li pa genyen. Men m ap fè, m ap mete may, m ap fè l ekri yon lèt voye pou ou, epi mwen menm m ap jwenn ou, m ap ba w lèt la, m ap, dayè, mete nimewo a, epi m ap rele w, m ap di w sa. Se Feli. Ok, trè byen. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi bokou wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi. Demwazèl la trè. Yeah. Pa gen, monchè. Manzè pa vle banm nimewo a non, konnen premye fwa nou wè li pa vle banm nimewo a non. Jis men telefòn nan, ebyen nap tou lage. Men yon lòt fwa ankò map rive sou li pou ou paske ou konnen avèm ou ye papa, ann tou lase nou. Yeah, ou pa ka pa jwenn fanm.